Beats. Medam, mesye, mwen salye nou tout. E mwen di nou yon gran mèsi a tout sipè abòne m yo. Jodi a m pral montre nou kòman nou kapab ekri mesaj an gra. 3 fason nou kapab ekri mesaj an gra. Ou sonje m te montre nou yon fason deja. Jodi a m ap ajoute 2 fason ankò pou ka ekri yon mesaj an gra sou WhatsApp la. Ebyen pa mize, nou prale sou WhatsApp la. Nou prale sou WhatsApp la byen rapid. Ebyen n ap antre sou WhatsApp, m ap montre w 3 fason pou ekri yon mesaj an gra, yon mesaj enpòtan. Depi w voye mesaj sa ba moun nan, l ap wè ke se yon mesaj ki enpòtan. Men, ann ale nan aplikasyon WhatsApp la. Nou antre la nan aplikasyon WhatsApp la. Premyeman, n ap chwazi moun ke nou bezwen ekri l la. M ap ekri, m chwazi yon moun. Epi, m pral ekri moun nan. Premye fason, m pral ekri moun nan. Premye fason m te montre nou deja, m ap remontre nou ankò. M ap remontre nou premye fason m te montre a deja. Apre sa, m ap montre nou 2 lòt fason ankò. Premyèman, m pral ekri yon moun. Avan m ekri moun nan, m prale nan 1, 2, 3. M peze kote ki make 1, 2, 3. Epi, m bèk, m peze etwal. Etwal la vin parèt. Mwen tounen. Mwen tounen nan ekriti yo. Nan klavye a. Epi, mwen di, m ap mande moun nan kòman, egzanp, m di moun nan, kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye? Ok, kòman w ye? Epi, m tounen nan 1, 2, 3. Epi m tounen peze etwal ankò. Sa se premye fason pou ekri mesaj sa an gra. Epi, depi moun nan wè l, l ap wè se yon ou bezwen konnen kòman eta sante l ye. Se yon bagay enpòtan. L ap reponn ou tousuit. Ebyen, dezyèm fason ou kapab ekri yon moun ankò, ou ekri yon mesaj epi ou pase yon trè, yon trè k ap vin pase sou mesaj la. Lè sa tou, ou ekri moun nan, la moun nan ap wè se yon mesaj enpòtan. Sa w ap fè, w ale nan, nou prale nan 1, 2, 3 ankò. Kote yo make egal, egal la. Pa anlè tèt ABC a, ou wè make ki gen ti siy egal la sou li a. Ou klike dwèt ou sou li, epi ou wè ti siy sa ki parèt tankou yon ti siy koub la, an premye pozisyon anlè a la. Ti siy koub sa, ou klike l. Kounye a, ou ekri moun nan. N ap tounen nan ekriti. M ap di, apa m pa tande w. Mande moun nan, apa m pa tande l. Epi m ap ekri, apa mwen pa tande w. Tande w. M tounen ankò. M ale menm kote a ankò. Epi m peze menm ti koub sa m te montre w la. M retounen peze menm. Epi, ou wè kòman li vin parèt. Ok, sa se dezyèm fason. Twazyèm fason ou ka ekri yon moun ankò, ou ekri yon mesaj enpòtan sou WhatsApp. M ap montre nou, ou tounen fè menm jan. Ou antre nan 1, 2, 3, 4 la, epi ou rive, ou wè ti ba sa la, ki bò ti siy dola, ti ba sa, ou antre ladan. Epi ou tounen nan ekriti a. M ap mande moun nan kisa w genyen. Apa m pa tande w, non m ap mande l kisa w genyen. Egzanp m ap ba w. Kisa w genyen? Epi lè w ap ekri yo pa kite espas, pa mete espas, tou kole. Epi ou tounen menm kote ankò. Nan 1, 2, 3, ou peze menm ti ba sa ki bò ti. 1 dola, èske ou wè ki gen ti kras ki pase sou li a, ou wè yon ti ba devan l, se la. Ou retounen peze menm li menm lan ankò. Ou menm kote ou peze menm li menm ankò, ou wè ekriti a panche kò l. Li panche kò l, sa se 3 fason pou ekri yon moun yon mesaj enpòtan sou WhatsApp. Ebyen, mwen espere nou tout konprann, mwen kontan la avè nou. E pa bliye, pa bliye ou konn sa l ye deja. Ou konn sa l ye deja. Lè w rive sou videyo m yo, ou konn sa pou w fè. Yon gran mèsi ak tout moun ki t ap swiv ti videyo sa. Yon gran mèsi espesyal pou nou. Si w potko abòne, gade anba videyo a, w ap wè yon bouton ki make s'abonner, li tou wouj, w ap teke dwèt ou sou li, l ap vin make abonner avèk yon ti klòch devan l, teke dwèt ou sou ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize kote w wè l la, mete l sou tout anlè nèt. Se yon fason pou se youn nan premye moun ke videyo yo rive sou li. Mèsi, a la pwochèn, mwen renmen nou anpil, anpil love, tchaw, peace, anpil love, tchaw.